Listen up guys, mwen se Ayisyen. Pa di m ap pale Ayisyen parèy mwen mal non. Men nou sipoze admèt ke nou menm Ayisyen nou gon defo. La plupart d'entre nous, nou bliye kote n sòti e nou pa menm konn kote n prale. E sesi, Ayisyen konn fè tout vi yo ap chèche san ke yo pa janm twouve. Yo pèdi, yo anpwente mil e yn chemen, epi sa w tande a la yo pase de peyi an peyi, de objektif an objektif, epi finalman yo pa janm abouti anyen. E sa poko janm anyen toujou non. M pral ba w sa k pi bèl la. Sa k pi bèl nan tout istwa a, se ke pandan ke nou menm pèp ayisyen nou toujou ap chèche, nou pa janm jwenn, sa fè lontan nou about, lè nou vin resi jwenn nan, nou konn kisa k konn rive? Lè Ayisyen resi jwenn yon opòtinite ke yo t ap chèche depi trè lontan, ebyen yo pa janm kwè. Malgre ke nou konn ti pwovèb sa deja ki di, Ayisyen se lè yo wè pou yo kwè. Men gen nan nou, ka nou an tèlman grav, malgre nou wè, nou pa janm rive kwè. Pou m di w byen, sa genyen anpil tan de sla, depi reyalite fè lajan sou entènèt la te parèt tankou s on syans fiksyon. Oke? Se te yon bagay ki te ekstrèmeman difisil pou fè lajan ansanm avèk entènèt. Men de nos jours, avèk levolisyon di tan, avèk levolisyon de la teknoloji, pou m di nou byen, bagay yo vin pi senp, pi fasil. E malgre tout kanpay ke nou ta kapab fè sou entènèt pou demontre jèn ki nan kominote a ke genyen yon mwayen sou entènèt ki pèmèt ou fè lajan byen fasil, se yon paredi pou sa, yo pa janm rive kwè. Paske selon yo menm, sa y ap gade a, se poko janm sa. Menm jan nou kapab pran egzanp, sa pral genyen kèlke tan de sa depi ale Ozetazini pou yon pakèt Ayisyen se te yon reyalite ki te ekstrèmeman difisil pou kwè. Paske dabò, pou te pyetine, oke, pou te foule sòl ameriken an, fò te genyen sa yo rele yon viza ameriken. Oke? E jwenn yon viza ameriken, se te yon bagay ki te ekstrèmeman difisil. Dabò, fò te pran yon randevou oprè de yon ajans de vwayaj. Oke? Dezyèmman, fò te prepare yon lis de dokiman, tou depandaman de stati ke ou pral prezante w sou li a. Oke? Tou depandaman de tèz ke ou pral defann nan. E twazyèmman, fò te ka prepare yon entèvyou ke ou pral fè ansanm avèk konsil la. Donk, fòk ou ka an mezi pou konvenk konsil la pou te jwenn yon viza. Epi boom, administrasyon Joe Biden nan te vini ansanm avèk yon pwogram imanitè ki pèmèt Ayisyen imigre yo pi fasilman Ozetazini pou yon dire de 2 zan, oke, san ke yo pa menm bezwen yon viza, avèk yon sèl pèmi ke y ap voye ba ou pa imèl. Lè Ayisyen te tande nouvèl sa, malgre ke yo te fè anpil ane ap tann, malgre ke yo te fè anpil ane ap soufri, anpil nan yo te gen fanmi Ozetazini, yo te vle al rejwenn yo, oke, an fonksyon de pwoblèm sa a ki te toujou prezante pou moun yo jwenn viza e sitou pou mas lan, oke. Lè yo vin tande yon nouvèl konsa, ou panse yo ta di, bon, an reyalite, nou resi jwenn sa n t ap chèche a. Non. E poutan, avan yo resi kwè ke gon bagay konsa ki egziste, sa te pran di tan. Poukisa? Paske, oke, nòmalman, Ayisyen an s on èt, bon, m p ap di tout an jeneral, men laplipa de Ayisyen yo an reta de faz. Yo an reta teknolojikman, sa ki vin fè ke gen de bagay, oke, ki deja egziste Ozetazini, tribò babò nan mond lan, men avan pou Ayisyen yo menm yo adapte yo ansanm avèk yo, sa pran di tan. Reyalite sa prezan nan divès domèn daktivite. E pou m di nou byen, menm mwen menm ki se yon enfliyansè k ap evolye sou entènèt, mwen menm ki se yon enfliyansè k ap evolye nan biznis online, nan e-commerce, mwen konfwonte egzakteman menm pwoblèm nan. Ki pwoblèm li egzakteman? Lè w envite yon Ayisyen pou l vin patisipe nan biznis lan, pou l kapab fè lajan byen fasil, san redi, apati de yon sit entènèt, e ke l ap ka retire kòb sa a via MonCash, rapidman, yo kòmanse kesyone. Èske vrèman platfòm sa a li fyab? Èske vrèman platfòm sa a li kapab ban m lajan? Èske se pa toujou menm tip de platfòm ke m abitye rankontre yo? Èske se pa toujou menm rezo vòl, menm rezo gang? M gon reyalite guys ke m vle fè moun sa yo konprann. Menm jan ansyen paran nou yo, yo te konn koud avèk egwi, yo pa t gentan gen chans rankontre de machin elektwonik resan pou yo te ka koud a la machin. Menm jan ke ansyen paran nou yo, yo pa t gentan konn jenerasyon machin Tesla yo, ki se de machin ki mache inikman avèk yon motè elektrik. Menm jan ansyèn jenerasyon an, yo pa t gentan gen aksè avèk Android, avèk iPhone, ann di yon seri de smartphone ki ekstrèmeman avanse. Ebyen se menm jan tou nou menm jèn, nou pa sipoze ap panse menm jan ak granmoun yo. Nou se jèn, nou se avni mond lan. Ok? E piske tan nou se nouvèl jenerasyon an, tout nouvèl teknoloji yo nou sipoze adapte nou avèk yo ekstrèmeman byen. Psikolojikman palan, nou sipoze fè teknoloji konfyans. Paske tout sa n ap gade jounen jodi a, se rezilta lateknoloji. Jounen jodi a, avèk yon koneksyon entènèt, ou ka pale avèk yon moun jous Ozetazini via yon apèl videyo. Reyalite sa, li pa t toujou konsa depi lontan. Donk, lè nou se jèn, teknoloji yo, nou fèt pou nou adapte avèk yo paske yo vini nan jenerasyon nou, nan syèk nou an. Men imajine w, yon jèn k ap viv nan venteyinyèm syèk, yon jèn ki li menm se jenerasyon timoun 1998, jenerasyon timoun 2000, e ki li menm pa vle admèt reyalite fè lajan sou entènèt, reyalite ke teknoloji a ekstrèmeman avanse e ofri yon enfinite dopòtinite ki ka rann li rich byen fasilman, ebyen m mèt di w, depi w fè pati de jèn sa yo, ou se yon jèn ki mesken. Objektif mwen, se enfòme w epi fòme w an tout entegralite nòmalman jan sa dwe fèt pou m kapab eklèsi w e mete w sou yon lòt vwa. Yon vwa ki pi eklere, yon chemen ki pi eklere ki pou fasilite w wè bagay yo nan yon vizyon ki pi apwofondi e ki pi avanse. Si w fè pati de gwoup de moun k ap konfwonte pwoblèm ki pa fè ankenn nouvèl teknoloji konfyans sitou biznis sou entènèt, fini avèk mwen nan videyo sa. Mwen pral ranfòse konfyans ou sou kesyon ki gen pou wè, sou tout sa ki gen pou wè avèk fè lajan sou entènèt. Kijan mwen pral fè sa? Dabò, mwen pral prezante w ki mwayen mwen menm mwen itilize pèsonèlman pou m kapab ganye lajan sou entènèt. Mwen pa sipoze nòmalman pataje salè ke m ap ganye sou entènèt ansanm avèk nou. Paske li entèdi selon lè nòm, selon lè prensip. Men, mwen deside vyole règleman yo jisteman pou m kapab pataje videyo sa avèk nou. Mwen deside vyole règleman yo pou m pataje salè m ansanm avèk nou yon fason pou m kapab demoutre nou aklè ke sou entènèt lan gen posiblite pou fè jiska 1800 dola ameriken chak mwa san ke w pa leve le pti dwa. E sa ki vin etabli yon gran diferans ant ansyèn jenerasyon an avèk nouvèl jenerasyon an. Ok, si n ap fè yon etid sou pwofesyonèl lontan yo avèk pwofesyonèl kounya yo, nou kapab remake ke pwofesyonèl kounya yo 4 fwa pi avanse. Lontan, yon medsen pa t gen aksè ansanm avèk yon seri de teknoloji. Tout dyagnostik yo, tout analiz yo, yo te konn fèt, ok, de fason manyèl. Jounen jodi a, yon medsen nan nouvèl jenerasyon an, yon pwofesyonèl nan nouvèl jenerasyon an, li deja gen yon ansanm dakseswa ki disponib, sa vle di ke travay ke medsen lontan yo te konn egzèse, presizyon avèk atansyon ke yo te konn pote, ebyen Dieu merci, avèk la teknoloji nou pa bezwen fè tout bagay sa yo. E m kapab menm pran yon lòt tèz ki ankò pli enteresant, kote ke lontan, mwen raple m ke lè etidyan yo te konn pral nan egzamen ofisyèl nevyèm ane, reto e filo, yo pa t konn ba yo aksè avèk kalkilatris. Sa vle di, jenerasyon manman m yo, yo te konn fè kalkil yo, yo te konn efektye kalkil yo, ebyen, sou de fèy de bouyon, yo pa t gen aksè ansanm avèk kalkilatris. Men nou kapab remake nan ki dimansyon teknoloji a li menm li travay, li mete sou pye de kalkilatris syantifik ki vin tounen yon posiblite oubyen yon mwayen ki otorize pa leta epi ki vin pèmèt ke tout moun kounye a yo gen aksè avèk yon kalkilatris. Men otrefwa, filozòf yo se nan tèt yo yo te konn egzèse kalkil yo. E sa te konn fè tou, te konn gen anpil erè ki glise nan jan de ka sa yo. Ebyen se menm jan pou tan n ap viv jodi a la. Nòmalman, ok, jan m sot di l nou an, m pa ta sipoze pataje salè mwen ansanm avèk nou, men m deside fè l nan videyo jodi a, yon fason pou m kapab motive nou, pou m kapab mobilize nou pou nou fè biznis lan konfyans epi pou nou kapab pran chans nou, menm jan mwen menm mwen te pran chans mwen. Nan lavi, tout bagay se risk. Pafwa, ou konn genyen de sijè de mò menm nan de risk ke w ap pran. Ok, menm jan nou kapab itilize egzanp, si nou ta pran, lè n konn ap gade fim kòbòy yo, ok, yo konn mete yon grenn bal sou yon woulèt nan yon zam 38 e ke y ap mete l anba gòj yo, y ap tante de choz jis pou yo kapab jwe. Ebyen, se menm jan nan lavi. Pafwa, w konn ap jwe avèk de jwèt ki tèlman frajil, ki konn mete lavi w an peril. E pou m di nou byen, se jan de risk sa yo pafwa ki pi rantab. Menm jan mwen menm m t ap viv o Brezil, menm jan anpil moun konnen l deja, te gen anpil moun ki te envite m pou m te kapab fè wout la ansanm avèk yo pou m te ale Ozetazini. Men mwen menm, mwen te wè bagay la nan yon dimansyon ki ankò pi apwofondi. M te di tèt mwen, bon, m p ap pran risk sa paske La se vi m m ap mete o peril, donk se au sujet de ma propre vie. Malgre tou, genyen de moun ki yo menm te pran risk sa, yo rive Ozetazini, ok, an tout sekirite, san ke yo pa t menm genyen yon ti egratinou. Donk tout bagay nan lavi se yon chans ke w pran, se menm jan pou biznis la. Ebyen mwen menm pou m di nou byen, mwen deja ap touche anviwon 420 us nan biznis ke m ap fè sou entènèt selon envestisman ke m fè. Ou menm ou kapab fè plis ke sa. Sa pral depann de ki fon ou deside plase nan biznis la. Ou imajine w, mwen apèn entegre biznis la, m poko gen 2 mwa m gentan ap fè 420 us. Donk mwen gen yon zanmi m ki li menm ap fè 400 us akote de pwofi ke l ap fè sou envestisman l, ou menm tou kapab fè plis ke 420 us. Men sa pral depann de ki envestisman ke w fè, ki plan VIP ke w aktive e sitou ki kantite de moun ke w envite nan biznis la. Ok. Mwen konnen trè byen nou kapab ap poze tèt nou kesyon, men kisa mwen fè egzakteman pou m ganye salè sa? Pou m di nou byen, sa se yon salè aktyèlman ke dè medsen malerezman pa rive ganye. Imajine w, mwen genyen dè zanmi ki deja pase 5 an nan inivèsite e ki aktyèlman deja dekwoche diplòm yo, dekwoche sètifika de fen de etid yo. Sa pa vle di pou otan ke y ap touche kantite kòb sa ke mwen menm mwen deja ap touche san diplòm, san sètifika. Se reyalite sa menm mwen vle fè nou konprann. Gen yon enfinite de mwayen ki egziste pou nou kapab rich. Men sof ke genyen les grands de ce monde ki gen yon ansanm de sekrè ke yo kache jisteman pou yo kapab sovgade lespri nou, ebyen nan sa yo rele esklavaj mantal. Paske moun sa yo yo menm yo gentan au-dessus de l'échelle, au-dessus de la pyramide. Yo ta toujou renmen se yo menm ki pou ap domine mond lan. Donk se pou rezon sa, ebyen yo enfliyanse lespri nou, yo gen des influenceurs tribò babò nan mond lan k ap travay, ki fòme yon sistèm, ebyen yo mete sou pye yon konplo inivèsèl ki pou mentni lespri nou nan yon sèl kad figi, ki pou fè nou konprann ke lajan pa gen ni 1, ni 2, ni 3 mwayen pou ganye l, ke travay durement. Ok, se sa yo fè nou konprann lekòl, ok, se pou nou al lekòl, lè fini pou nou fè 5, 6 an, 7 an inivèsite, pou nou kapab ganye vi nou. Se reyalite sa yo fè nou konprann. Pa kont, rich yo yo menm, gen anpil nan yo ki pa menm pile inivèsite menm yon fwa nan vi yo. Gen nan yo se nan mizik, gen nan yo se nan rap, se nan spò, gen nan yo ki pa menm vrèman fin lekòl, e pa kont yo pi rich ke moun ki yo menm al lekòl, fè inivèsite e yo menm y ap dirije yo. Pa kont, yo bezwen rete au sommet de la pyramide, yo mete sou pye yon konplo inivèsèl ki pou sovgade nou dans la pauvreté epi pou nou menm pou nou sèlman rete en tant que des fuits du système. Sa vle di, pou n ap travay pou pwòp pwofi yo, ok, pou n ap travay jisteman pou nou miltipliye richès yo. Jounen jodi a, ou ta gade ke an Ayiti gen yon enfinite de machandiz, gen dè tòn de machandiz k ap antre chak jou, men pa kont, se yon ti gwoup de moun ki a la tèt de tout operasyon sa yo. Ok, lè w ap gade tout diri, tout machandiz, tout bwa, tout kalite machandiz k ap antre nan peyi a, pafwa, se anviwon 7 famiy, ebyen, ki yo menm detni sa yo rele le pouvoir, yo detni, ebyen, sa yo rele la possession, sa vle di se yo menm sèlman ki kapab fè jan de tranzaksyon sa yo, paske yo deja milyonè e ke yo bloke tout moun, ok, ki yo menm ta sipoze vin milyonè tou depi a la baz. Depi lekòl, yo derasine nan lespri w sa ki rele ou pa bezwen redi pou fè lajan. Yo mete nan tèt ou ke lòm, ebyen, nòmalman, pou ganye sa vi, il travailler durement. Se sa yo di, se sa Labib di. Men pa kont, gen yon enfinite de mwayen ki egziste pou kapab ganye lavi w byen fasilman. M p ap fin twò ale lwen nan videyo sa a atravè tèz ke m ap defann nan. M ap gen pou m pwodui yon lòt videyo pou m kapab soutni tèz mwen an pi byen, pou m kapab jistifye tout sa m di yo pou nou wè ki bò m sòti avèk yo e ki prèv mwen genyen pou m pwouve yo. Paske mwen menm se yon gran entèlektyèl, lè m ap pale m toujou site des auteurs ki yo menm deja te debat sijè sa yo, ki yo menm te deja gen des pwendvi sou sijè sa yo. Donk, an fonksyon de pwendvi tout otè ki te deja ekri des ouvrages, gen des teyori, gen des kouran filozofik ke yo te debat sou sijè a, mwen menm, mwen santre m, mwen pozisyone m. Donk, rapidman, nou pral pase nan faz ki pi enpòtan nan videyo a, pou nou kapab konprann kisa mwen menm mwen fè egzakteman pou m ganye vi m, pou m kapab fè lajan sou entènèt. M konnen anpil nan nou deja poze tèt nou kesyon sa a, ebyen se repons sa a ke m pote pou nou jodi a. Nou pral wè ansanm kisa ke m fè pou m ganye lajan nan sèlman 10 klik. Chak jou, mwen ganye anviwon 14 dola ameriken. Ou menm ou kapab fè l tou. Menm jan on seri de gran enfliyansè Dubai yo menm yo fè l, menm jan on seri de gran enfliyansè Ozetazini yo menm yo fè l, on seri de gran milyonè, gran milyadè yo menm yo fè l, Ou menm ou kapab fè l tou. Ou gen yon sèl bagay pou genyen lakay ou, se le focus. Ou gen yon sèl bagay pou genyen nan ou, se la volonté d'agir et de passer à l'action. Ou gen yon sèl bagay, fòk ou kwè. Fòk ou trust, fòk ou believe in your dream, fòk ou kwè ke wi ou ka milyonè, wi ou kapab fikse, wi ou kapab jwenn yon salè, yon djòb sou entènèt la, san ke ou pa bezwen redi e ki pral pèmèt ou ganye anpil lajan. Fòk ou kwè nan sa, fòk ou kwè nan teknoloji, fòk ou kwè nan entènèt paske ou se yon jèn ki se nouvèl jenerasyon 21èm syèk, si ou pa adapte w avèk filozofi sa a, si w pa adapte w ansanm avèk règleman sa a, ok, si w pa adapte w avèk evolisyon, ou pa admèt ke gen mwayen pou rich avèk yon sèl kout klik, ou pa menm bezwen gade videyo sa a paske ou pa fè pati de moun ki kalifye pou biznis lan. Moun ki kalifye pou biznis lan se moun ki kwè ke wi, mwen kapab rich sou entènèt. Kòmanse kòmante depi kounye a pou di m èske w kwè aswè a la menm avèk yon kout klik ke w fè sou entènèt la, ou ka vin rich. Ou ka vin rich, ou vwayaje menm jan avèk Janmsotba ki pa janm sispann fè djòlè. Anpil nan yo, se de moun k ap envesti nan trading nan mond kripto monè a. Anpil moun deja fè l, nou menm nou kapab fè l tou. Mwen menm m pral moutre nou kijan m fè, ok, kisa m fè egzakteman pou m kapab ganye salè sa ke anpil medsen, anpil enfimyè kalifye, oubyen moun ki gen doktora, moun ki gen metriz, yo menm yo pa touche malerezman. Anpil moun ki gen metriz, doktora nan men yo, y ap fè kou nan inivèsite. Yo pa menm gon salè de 150 dola ameriken le mwa. Anpil pwofesè, moun ki fè ekòl nòmal. Mwen menm s on jèn, m poko dekwoche oken diplòm, byen ke m te gen yon diplòm ki te genyen nan antreprenarya. Donk m pral moutre nou kisa m fè, ok, pou m ganye kòb sa. E sesi nou pral wè, se pa anyen de konplike, se pa anyen de difisil. Yon seri de tach osi senp kòm bonjou, 10 kout klik, epi rapidman 8 dola ameriken mwen moute. Rapidman 14 dola ameriken monte. Mwen deja fè anpil eksplwa ansanm avèk biznis lan. Pa lapèn pou m pral rakonte nou, ok, de A a Z, men ki tout eksplwa, men lis tout eksplwa, men lis tout siksè ke m deja fè nan biznis lan. Ok? Donk nou menm nou gen pou nou wè a zye nou. E si nou aksepte fè teknoloji a konfyans, fè entènèt konfyans, nou menm tou nou pral kapab kontanple tout eksplwa ki genyen nan biznis lan avèk pwòp zye nou. Lè sa m pap bezwen di nou ankò, n ap wè aklè. Kòm Ayisyen se lè yo wè pou yo kwè, ebyen m pral moutre nou kisa mwen mwen fè pou m ganye anviwon 16 dola pa jou, e sesi 420 dola pa mwa, san okenn konpetans, san okenn diplòm, e m pa menm bezwen ankenn tan, anviwon 5 a 10 minit chak jou. Rete gade videyo a jiska lafen, nou pral wè kisa m fè, se objektif videyo jodi a. Here we go guys, m te pale nou don salè de 400 us, wè la m pa fè anyen ditou, nou pral wè kisa m fè. Ann ale, premyèman n ap klike sou yon plan Bitflyer, se li m t aktive, se yon plan 210 us. Rapidman nou wè gon barre de tach ki monte, n ap klike sou premye barre de tach la. Fò m di nou byen, an gwo yo se 10 barre de tach ke n ap gen pou n klike sou yo chak jou. Sa se dezyèm nan, n ap klike la. Ok, epi aprè, n ap monte, ok, kòm se 10 barre de tach, n ap monte, n ap desann vè le ba, epi n ap klike sou twazyèm la. Ensi de swit, pou m di nou byen, n ap klike plizyè fwa, paske toutotan nou poko fin akonpli tou lè 10 tach yo, paske chak jou n ap genyen yon maksimòm de 10 tach, ok. Donk, an kisa akonplisman tach yo yo menm yo konsiste? Ebyen, akonplisman tach yo konsiste a de klik ke w ap fè sou bouton ble sa yo. Se efektivman menm travay ke nou konn fè lè n ap like yon foto Facebook. Donk, nou klike sou yon ti pous ble ki li menm se yon ti bouton. Se menm jan, sa se yon bouton ki li menm ekri acheter et vendre. Se sèlman diferans sa ki genyen avèk chema a ki diferan, ok. Men an reyalite se toujou menm aktivite a. Donk se sa sèlman m fè chak jou guys, m pa gen anyen de plis ke m fè. M pa egzajere, e pa yon bagay ki pou m ta di w fò w gen yon lisans, fò w gen yon metriz oubyen yon doktora, ditou pa, wè la. M gentan fini avèk 10 tach yo. M ap moute pou m kapab montre nou, wè. Donk w ap wè lè w fin akonpli tach yo, ok, lè w fin klike sou yo, ok, lè w fin klike sou tach yo, otomatikman yo an mach, w ap wè genyen, ebyen, de zekriti k ap pivote. Donk, otomatikman ke ekriti yo, yo antre an mouvman, otomatikman yo antre an aksyon. Ok, w ap wè y ap chanje koulè. Donk, y ap pivote sanzarè e y ap pase de koulè wouj pou yo chanje ale nan koulè vè, se konsa. Ok, se yon mouvman, ok, se yon chanjman de koulè de tanzaot. Bon, w wè jan n ap gade a la, mwen a 0. ebyen 96 USDT. Sa vle di mwen a 0 USDT, ann di 0.9 oubyen 0.96 USDT. Donk la mwen re-antre, ebyen, nan entèfas grafik ki genyen lis de tach ke m dwe akonpli yo. La m ap fè yon ti moute l pou n kapab wè guys, ke tout tach yo ap mache ansanm. Se konsa li dwe ye. Tout tach yo sipoze mache ansanm e lè n ap fè travay sa, make sure ke nou gen yon bon koneksyon entènèt. E kòm lòt konsèy tou, mwen menm mwen konseye chak moun ki vle entegre biznis lan pou yo kapab chèche dote yo de yon tablèt. Dieu merci, mwen menm, mwen te jwenn yon zanmi fè m kado tablèt sa. Nou wè jan m wè biznis lan trè byen. Mwen gon lòt view, guys. Mèsi Seigneur, mèsi chak sipòtè nou yo. Ok, mèsi a tout moun k ap sipòte nou, de prè ou de lwen, nan yon kèlkonk manyè. Nou remèsye w, ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki toujou kòmante. Donk, jan n ap gade a la, oparavan, se sou telefòn mwen te konn fè l, mwen te gen yon move view, men la m gen yon view ki better. Donk la mwen wè bagay yo pi byen, mwen fè yo pi byen, mwen gen kontwòl yo pi byen. Sa se yon tablèt 256 gigabyte. Ou menm ki pral antre nan biznis lan, ou kapab chèche swa dote w de yon Galaxy Note, konprann, de telefòn ki gen de ekran laj, li t ap pi bon pou ou, oubyen de yon tablèt oubyen yon laptop, je ne sais pas. Donk, nou wè, lè tach yo fin akonpli, donk avan n te akonpli yo, yo te moute an ble digo. Mentnan n ap wè, lè ke tach yo fin akonpli, y ap kòmanse moute an gri. Èske nou konprann? Y ap kòmanse monte an gri. N ap pral kòmanse wè yon koulè gri ki afiche. Pa janm bliye sa m di nou an la. Se yon gwo teknik ke m ba nou la ki pral pèmèt nou idantifye tach ki fin akonpli yo avèk tach ki poko fin akonpli yo. Ok, lè tach la en cours d'exécution, n ap wè ke l ap pivote de wouj an vè sanzarè. Men lè l fin akonpli, n ap remake ke, ebyen jisteman, e li afiche an gri. Sa vle di l ap voye yon ti notifikasyon an nwa fonse pou ou, oubyen yon ti notifikasyon an gri fonse k ap make tach egzekite. Ok? E wè, men ti notifikasyon an, wè li? Wè l sot moute la. Donk, otomatikman ti notifikasyon an fin moute, barre de tach ki te en cours d'exécution an, l ap moute an gri. Ok? Alòske lè l poko egzekite ditou, l ap moute an ble, e lè li en cours d'exécution, l ap moute an ble e wouj, ebyen, e mèt di w, l ap vin parèt tankou se yon bagay ki an mouvman. Sa se yon gwo teknik, wi, sa se yon gwo sekrè, wi, m devwale nan biznis lan la. Ou menm ki konprann sa m ap eksplike a la trè byen, ou menm ki entelijan, e ou menm tou ki renmen fason ke m ap eksplike w lan, ou menm ki renmen pedagoji atistik ke mwen itilize an, ou kapab kite yon kòmantè pou mwen, oubyen ou kapab like videyo a. Pa bliye abòne w ansanm avèk chanèl la si ou potko fè sa, ok. Donk, n ap kontinye. Jan n ap gade a la, ok, gentan genyen plizyè tach ki egzekite, malgre tou genyen 2 tach la anba nèt, ok, 2 dènye tach sa yo poko fini, m byen kwè si m pa manti gen yonn anlè a, si m pa twonpe m. Donk, osito ke nou fin akonpli 10 tach yo, nou pral genyen pou nou redirije nou sou pwofil nou, otreman di dashboard oubyen pòtal nou, pou nou kapab wè ki kantite lajan ke nou ganye an fonksyon de 10 tach sa yo ke nou sot akonpli a. Si ou menm ou te genyen yon plan 35 us, se sur et certain ke aprè ou fin akonpli 10 tach pa w yo, ou pral gen yon salè de 1.8 dola ameriken. Donk si ou menm ou te genyen yon plan 70 us, yon plan VIP 70 us, ebyen lè sa, ebyen jisteman ou pral rann ou kont ke rapidman w ap pral ganye 2.8 dola ameriken. Ou menm ki te genyen yon plan 210 us, otomatikman ou fin egzekite 10 tach ou yo, se sur et certain ke lè ou moute sou dashboard ou, w ap deja jwenn 8 dola ameriken k ap tann ou. Pou ka pa m nan, ki se, mwen menm mwen se yon itilizatè ki kòmanse gen bon ti tan nan biznis lan, pou m di nou byen. Donk, mwen genyen apeprè 2 plan 70 us, epi yon plan 210 us. Sa vle di, m ap ganye an total 420 us chak mwa, men se an fonksyon de 2 plan VIP 70 us ke m deja aktive nan biznis lan, avèk yon plan VIP 210 us. Ok, pou moun ki te deja gade premye videyo a, ok, n ap plizoumwen gon ide de ki kantite kòb oubyen de chiffre d'affaires ke mwen menm mwen jenere an fonksyon de 3 plan VIP sa yo. Donk, revenons à nos moutons. E pou m di nou byen, guys, e de tach sa yo poko vle fin akonpli. Ok, men se lè yo fin egzekite, se lè yo fin akonpli, ebyen nou pral wè ke reyèlman gen yon kòb ki pral moute sou pòtal la. Pou m di nou byen guys, entèfas grafik sa ke n ap gade a la, li depann de yon plan 210 us. Se pa plan 210 us la ki pi gwo plan VIP ke yon moun te ka aktive. Ok, gen yon plan 520 us, epi gen yon lòt plan 1500 us ki egziste sou platfòm la. Ou menm ki ta santi ke plan sa yo twò fèb an fonksyon de salè ou, an fonksyon de nivo ekonomik ou, an fonksyon de klas ekonomik ou, ou kapab fè chwa de yon lòt plan ki li menm ankò pi pwisan ke plan sa yo ke mwen deja sot prezante nou yo. Sou platfòm sa a, m pa vrèman ka detèmine tout plan yo à la lettre. Men mwen sur et certain ke genyen plan 1500 us jiska X, etc. Ok, gen moun se plan 1500 us lan ki favorab avè yo. Tankou dènyèman m t ap pale avèk yon zanmi o Kanada, li te di li menm, depi l pa ka aktive yon plan 1500 us, li pa menm bezwen antre paske ti kantite kòb sa yo ki ale de 35 jiska 510 us, ok, ti kantite kòb ke plan VIP ki ale de 35 jiska 510 us yo, yo menm y ap jenere, ebyen se de kantite kòb ki pa sifizan pou li, byen antanke yon dyaspora oubyen antanke yon moun k ap viv o Kanada. Donk la guys, n ap gade a la, se dènye tach la, se sèl li menm ki rete m. Ok, nou wè konbyen kòb mwen ganye pa tach? 0.56 us. Oubyen 0.5600 us. Donk se adisyonman de tout 0.5600 us sa yo, ann ta di w ap miltipliye l pa 10, epi ki pral ba ou kantite de kòb ke w jenere chak jou. Avèk plan sa a, mwen ganye 8 dola chak jou, ok, san konte lòt 2 plan 70 ke mwen genyen yo, ki yo menm pèmèt mwen ganye jiska 6 dola ameriken antre yo 2. Nou konprann? 6 oubyen 5 dola ameriken antre yo 2, tou depandaman de kisa m te genyen kòm balans. Donk la, tach yo fin akonpli, guys. Ok, tach yo fin egzekite. Ann ale sou dashboard mwen wè la. Èske nou wè kisa ki afiche la? Talè a nou te wè 0.9 oubyen 0.96. Mentnan, jan n ap gade a la, nou gentan genyen, ok, jan n ap gade a la, nou gentan genyen 8.8 USDT. E mwen deja retire, n ap gade nan lòt kote a, n ap pale de bò goch la, kote ki make revenu total la. Nou kapab wè ki kantite kòb mwen retire sou platfòm lan deja. Mwen deja retire 146.8 dola ameriken sou platfòm lan, alòske mwen te envesti 210 dola ameriken. Mwen panse ke byento m ap fini pa retire tout kòb ke m te envesti a. Ok, men pou lenstan, nou deja wè ke mwen anlve oubyen mwen retire sèlman, ebyen, 100 konbyen dola. Donk la, nou fon ti antre sou dashboard lan, ok. M ap montre nou, lè nou fin verifye email nou, kòman sa parèt. Ok, moun ki poko verifye email nou, lè nou fin verifye email nou, se konsa l ap afiche sou sit la. N ap wè ke yo monte an vè e yo make liye. Ok, y ap make verifye. E lè nou klike sou yo, n ap wè email lan parèt, n ap wè ke nimewo telefòn nan parèt. Mèsi, se la nou ta sipoze mete yon fen nan videyo jodi a. Se tout enfòmasyon, se tout astis sa yo ke nou te pote pou ou. Ou menm ki te gade videyo a depi nan kòmansman rive jiska lafen, nou remèsye w de fason espesyal. Pa bliye kite yon like pou nou si ou te apresye sijè ke nou sot debat nan videyo sa a. Menm jan tou, ou kapab kite yon kòmantè, ebyen pou kapab endike nou, oubyen pou kapab di nou ki tout sijè ke ou ta renmen nou debat nan pwochen videyo yo, an fonksyon de dout avèk ensètitid ke ou genyen nan biznis la. Mèsi, se te zanmi pa nou an Designski ki pa sispann travay pou l pote inovasyon lakay nou. N ap gen pou nou rankontre ankò nan yon pwochèn videyo. Chapo ba pou nou, a byento.